Li enpòtan pou nou raple w poukisa SNE an egzistans jodi a. Youn nan rezon ki fè nou kòmanse avèk SNE, se pou ekspoze jenès la a tout sa teknoloji kapab ofri an tèm de avantaj jodi a nan moman n ap viv la. Li enpòtan pou nou raple jenès la ke genyen aksè a entènèt pa senpleman vle di ale sou Facebook, bay blag, ale sou WhatsApp, tou sa. Men gen bokou plis ou kapab reyalize avèk entènèt la. Jodi a la, ou kapab chita lakay ou, ou fè yon doktora e san ke w pa deplase. Mwen menm se yon egzanp vivan, mwen acheve yon metriz nan enfòmatik medikal gras avèk entènèt. Nan SNE 2020 ane sa, 7 mas, nan Hinche, mwen menm genyen pou m anime yon segman ki ap pale de dènyè inovasyon ki genyen, dènyè envansyon ki genyen, e tout bagay moun kapab reyalize gras a teknoloji. Donk, jodi a la, ou menm ki genyen yon timoun lakay ou nan laj 18 an, 25 an, menm si w depase 25 an, gen yon seri de bagay ou oblije okouran de yo paske anndan entènèt la jodi a gen anpil bagay nou kapab dekouvri. E si w rejwenn nou 7 mas nan bibliyotèk minisipal Hinche, ou kapab okouran de tout bagay sa yo. Donk, n ap tann ou. Sonje, nimerik kòm outi de devlòpman dirab se slogan SNE 2020.